M ak sè m yo, kòman nou ye? Jodi a nou pral pale yon sijè ki vrèman enpòtan, epi n ap chache repons lan nan anndan Bib la. Sijè a se, Kijan moun ap ye nan dènye jou yo? Nou souvan poze tèt nou kesyon, nou souvan di youn ap lòt, kòman n ap ye nan dènye jou yo? Ebyen, nan dezyèm lèt Pòl ekri Timote a, n ap jwenn repons pawòl sa, kesyon nou fèk sot poze a ki se, kijan moun ap ye nan dènye jou yo? Ebyen, n ap li ansanm nan 2 Timote 3, vèsè 1, n a kontinye. Ann ale. Mete sa byen nan tèt ou. Nan dènye jou yo, tan an pral difisil anpil. Moun pral fè rayisab, y ap renmen lajan, y ap fè grandizè, lògèy ap vire tèt yo, y ap pale Bondye mal, y ap dezobeyi papa ak manman yo, y ap engra, y ap san okenn respè pou bagay Bondye, kè yo ap di, y ap san pitye, y ap pale moun mal, y ap fè gwo kòlè, y ap brital, yo p ap vle wè sa ki byen menm, y a trèt, y a fè kòlè fasil, lògèy va gonfle lestomak yo, y ap pito zanmi plezi pase yo zanmi Bondye. Y ap fè tankou y ap sèvi Bondye. Men, yo pa kwè nan pouvwa Bondye a toutbon vre. Pa mele ak moun konsa menm. Gen ladan yo k ap antre lakay moun pou pran tèt medam ki fèb yo, ki gen konsyans yo chaje anba peche, epi k ap kite tout kalite move lanvi mennen lavi yo. Medam sa yo toujou ap chache konnen, men yo pa janm ka rive konnen verite a. Menm jan ou te wè Janès ak Janbrès t ap fè Moyiz opozisyon an, konsa tou, moun sa yo ap fè verite a opozisyon. Se yon bann moun ki gen lespri yo deraye. Bondye voye yo jete paske yo pa gen konfyans toutbon nan li. Men, yo p ap rive lwen. Paske, tout moun pral rekonèt yo jan yo pèdi tèt yo, menm jan sa te rive pou Janès ak Janbrès. Ann fè yon analiz ansanm pou nou wè èske se pa nan dènye tan an nou ye? Selon sa Pòl ekri Timote, kòman dènye jou yo ap ye? Ann gade ansanm, apre tout sa yo m fin site la, èske gen youn ladan yo ki pa rive? Ann fè yon analiz, èske nou pa nan dènye jou yo? Èske rete tan ankò? Paske apre tout sa apot Pòl te fin site bay Timote ke ki pral genyen nan dènye jou yo, apre se va lafen, nou wè prèske tout. Kite anba kòmantè a kisa ou wè selon ou menm nan dènye jou yo.